Hey, jodi a m ap vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kote m pral montre nou kòman mwen retire makiyaj sou po mwen. So, jan m te di l lan, kounye a m pral kòmanse fè demakiyaj lan. Pou m kòmanse demakiye, premye bagay m ap fè, se pral lave men m anvan m manyen vizaj mwen. Kounye a, kòm m fin lave men m, premye bagay m pral fè, mwen pral demakiye zye m. M ap kòmanse pa zye m anvan, paske m pa itilize menm pwodui pou zye m avèk pou po mwen. Pou demakiye zye m, m ap pral montre nou pwodui ke m itilize an pou demakiye zye m. M itilize yon dlo ki eau micellaire, li soti, mak lan ki fè l lan se Yves Rocher. Li prèske fini, tèlman m itilize l anpil pou demakiye zye m. Sa m pral fè, m pral vide dlo sa sou yon ti koton ke nou gen la. Nòmalman gen 2, gen youn ki fèt ki pou zye sansib, epi gen sa ki pa pou, wi, se sa ki pou fèt pou zye sansib la, e li menm m achte. Men li pa pike, sof ke talè te gen yon ti gout ki antre anndan zye m, men li pa pike vrèman, li pa pike ditou. Mwen m twouve se yon bon pwodui, epi li pa kite po w kòmsi sèch. Kounye a, lè m fin itilize demakiyan pou zye m nan, sa m pral fè kounye a, m pral itilize yon bagay pou m demakiye po m. M gen plizyè pwodui pou demakiye po m. Se toujou nan menm mak Yves Rocher an. M gen plizyè pwodui. M gen sa a ki gen lwil ladan l li menm. Apre sa, mwen gen sa ki s on krèm. Wi, sa s on krèm li ye, li pa gen lwil. Epi genyen sa ki s on krèm tou, epi li tou s on tonifyan tou pou po. Men se sa ke m itilize pi souvan, paske e li m te gen an premye. La li prèske fini, li gentan rive nan mwatye. Donk, sa m apral fè, m eseye tout deja. Pa gen youn nan yo. Epi m gen sa tou ke m te konn itilize avan, men sa tou gentan prèske fini tou. Kòm yo toule de prèske fini, sa m pral fè, m pral itilize youn ki pa prèt pou fini. M pral pran sa ki gen lwil lan, anfèt sa. Li gen lwil ladan l, men kòmsi li pa, kòmsi se yon bagay ki pral bouche pò ou, oubyen ki gra, kòmsi li gen anpil lwil. M gen 2 jan pou mwen itilize sa. M ka mete l sou koton an dabò epi m mete l sou vizaj mwen, oubyen m mete l sou vizaj mwen dabò m retire l avèk koton an. Jodi a m pral eseye mete l sou vizaj mwen dabò epi lè fini retire l avèk koton an. Ok. Men m pwòp deja. Sa pa pral kimen, li pap fè mous sou vizaj ou an. Ayahat se yon lwil, yon sòt de krèm li pral fonn pou fè lwil. So, m gentan fenk pase l yon premye fwa sou vizaj mwen. M ap fè yon zoom pou nou wè. M ap pran yon dezyèm koton ke m pral pase sou vizaj mwen pou retire premye pati ke m mete an. Ok, m mete limyè ankò paske m te gen limyè an men m pa t ploge limyè an. Sa a se vrèman yon lwil. W a di se ooh, lwil, lwil, lwil. Men m renmen l anpil. Anpil, anpil, anpil. So, wi. Koton sa trè sal, m p ap montre nou li, omwen tout sa soti ladan l. M pral pase l ankò yon dezyèm fwa. Lè m ap demakiye mwen menm sa m fè, m pase pwodui ke m ap demakiye an plizyè fwa pou m retire plis fondten, poud, tout sa m mete lè m t ap makiye an, pou m retire plis posib. Paske, menm si si w retire l yon sèl fwa epi w kouri al lave vizaj ou, vizaj ou p ap byen demakiye. E pwodui sa yo dou, w mèt pase yo plizyè fwa sou vizaj ou pou retire maksimòm fondten, tout sa w te mete lè w ap makiye an posib anvan ou lave vizaj ou. M pral mete l yon dezyèm fwa ankò. Pase l yon dezyèm fwa, yon koton yon dezyèm fwa ankò pou retire sa m sot retire la. Li kòmanse pwòp, koton an p ap parèt sal menm jan an. Yon pwodui. Koton an vrèman kole nan men w tou. E pase yon lòt koton ankò. Vrèman bon kòm pwodui kanmenm. Vrèman la. Sa fè m gentan sou 3 koton ke m ap itilize pou m retire sa m sot met sou vizaj mwen yo. So, Ok, m ap retounen nan zye ankò paske m gen yon ti kal, m pa renmen lè maskara, bagay sa yo dòmi sou zye mwen. M pral retounen sou zye an pou m asire m ke tout bagay soti nèt anvan m al lave vizaj mwen. Konprann, m pa vle bagay rete pou ap vin bouche po m. Ok. Ah, oh my God. Repase sou sousi yo toujou tou. Se premye pwodui m te itilize an. Donk prèske tout bagay yo ta sipoze soti nan zye m. Kounye a sa m pral fè, m pral retire gloss lan. Gloss lan m ap jis retire l konsa. Pou bouch lan, m pap mete pwodui sou bouch mwen vrèman. Fin netwaye vizaj mwen avèk demakiyan. Men menm si w demakiye po w, tout pwodui w sot mete yo, yo ret sou po w, kounye a fò w lave vizaj ou pou w retire yo. Pou m lave vizaj mwen, m te di m te montre nou ki jèl m itilize deja. Men jodi a m pral eseye yon, m eseye l deja. So jodi a m pral itilize sa pou m retire, pou m lave vizaj mwen. M pa konn si l ap parèt byen akoz de limyè an. M pral eseye etenn limyè an, ok. So m ap itilize sa. M pral limen limyè an ankò. Ok. So, se sa m pral itilize jodi a. Jan nou wè l sou foto an, li fèt avèk chabon. Se yon mous ke li ye. So, anvan m kouri al rense vizaj mwen, etc. M pa pral lave vizaj mwen devan kamera. M ap montre nou a kisa pwodui an sanble. Li sanble avèk sa. Se yon mous. Li parèt, kòm nan kamera nou pa p wè l byen paske gen limyè. Li yon ti jan parèt gri, men pa twòp, paske pou montre ke li gen chabon, li vrèman bon, m itilize l deja, li pa fè po moun sèch, m kwè se yon pwodui koreyen wi, m gade wi, se yon pwodui koreyen ke li ye, ke yo te fè m kado, kounya la menm m pral rense vizaj mwen avèk mous sa, epi m ap tounen talè. M fin lave vizaj mwen avèk mous lan ke m te montre nou an. Li vrèman santi bon. M pa konn ki sant li genyen non, men kòmsi m ta di, anfèt sant lan, li santi bon, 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 a jan pafen chè, tèlman li santi bon. Epi m fin, kòm m fin lave, li vrèman dou, ou pa menm santi ke w pase pwodui an sou vizaj ou. Kounye a m ap seche vizaj mwen, paske m pral fè yon, m pral mete yon mask sou vizaj mwen tou anvan m fini. Se sa, m pral montre mask lan, m ap mete yon ti van sou vizaj lan toujou. So, m pral mete mask lan sou vizaj mwen. Men m montre nou mous lan deja. M ap fèmen bagay pwodui an. Li rele Bubble Purifying Foaming Cleanser. Vrèman bon. Se zanmi m nan ki te fè m kado l, ni mask sa avèk yon pakèt lòt pwodui tou. M ap tann vizaj mwen fin seche nèt, epi lè vizaj mwen fin seche, m ap tounen ankò pou m montre nou kòman mwen mete mask la. Vizaj mwen fin sèch, m fin lave vizaj mwen, m demakiye tout bagay. Kòm vizaj mwen fin sèch kounye a, m pral itilize mask sa. Se yon mask ki fèt avèk ze, epi bon, se kado yo te fè m kado l ankò. Yo mete l nan yon ti package, yon ti sachè ki an fòm de ze ki pou montre w ke mask lan fèt avèk ze. Donk, nòmalman m pa wè konbyen tan, antouka, tout bagay yo ekri an koreyen, m pa ka li bagay yo. M ap kite l fè 5 minit. M ap kite l fè swa 5 oubyen 10 minit. Epi m pral met mask lan. M pral gad ki sant li gen, si li gen sant ze vrèman. Oh! Li pa tankou mask ki fèt avèk papye yo non. M pral montre nou kòman l fèt. M pa konn si m ap ka zoume. M ap met limyè ankò. M te bliye met limyè an. Oh! M pral met mask lan. M ap gad mask lan kòman li fèt. M pral montre nou kòman l fèt paske m pa se yon mask papye. Li santi bon tou, li pa gen menm sant a savon m sot itilize an, men li vrèman santi bon. Men li, anfèt, li fèt tankou son sachè. Wi, li fèt tankou son sachè, so m pral poze l. Kounya, m ap kite mask lan fè 5 minit sou vizaj mwen, oubyen 10 minit, epi m ap retounen. M fini avèk mask lan, m pral retire l. Ouff. Li bay po m yon gou ki sikre. Yon gou ki sikre. Donk, m pral retire mask lan. Pa gen anyen ki soti sou li. M pa t montre nou dèyè mask lan. M fin retire mask lan, m jete l. M pa wè sou sachè an ke mwen dwe rense vizaj mwen lè m fin met mask lan. M kite mask lan pandan 15 minit. M kite l pandan 15 minit, men yon lòt moun, yo te mete ant 15 a 20 minit, ou kapab kite l pou 15 oubyen 20 minit, men mwen, bon, m pa t ka ret tann 20 minit lan, m just kite l pou 15 minit. Ah, m ap just swiye po m, bon m wè si li fè po m kole, wè, li fè po m kole. Si po m toujou gen sa sou kole a, m ap just rense vizaj mwen san pase savon sanyen, jis pase dlo an. Men si m wè po m pa kole ditou, m ap jis kite sa konsa. 3 minit yo fin pase, kòm m wè po m te yon ti jan ret kole, kòm se yon ti jan kole, pwodui ke m pase nan fin kite sou vizaj mwen an. M rense vizaj mwen kanmenm, m kite l konsa, m ap kite vizaj mwen sèch tou. Men, kòm m sot mete yon mask, m lave vizaj mwen, m demakiye tout bagay, m ap jis kite sa konsa, m pa pral mete yon lòt kenn pwodui ankò sou vizaj mwen. Se konsa ke mwen menm mwen demakiye po m lè m makiye. Sa se pwodui m itilize jodi yo, men gen yon pakèt lòt pwodui ankò. Gen nan yo ki prèske fini. Se sa k fè m pa menm itilize yo, men gen de pwodui ke m itilize pi souvan ke lòt. Jodi a m itilize pwodui ke m itilize mwens yo dabitid. Videyo an fini la. Mèsi paske w te ret gad videyo an. On lòt fwa ankò, m ap di w si w poko fè sa, abone a chèn nan, epi lè fini, kòmante, renmen, pataje si w te renmen videyo an. Epi m ap vini yon lòt lè ankò pou yon nouvo videyo. Bye!